Dechè n ap plenyen pou yo sou Channmas la. Oubyen m wè ki bò wi, kote chaje lò Pòtay. Pòtay. Wi, nan gran rigòl la, nan gwo, m bliye kòman l rele. Bò teyat, bò teyat. Wi, lè w ap monte. Antouka, nou konn tout kote gen fatra nan Pòtoprens kounye a. Ya, pil fatra sa yo n ap plenyen pou yo. On nèg ki entèlijan, epi ki gen mwayen pou sa, ki te antre avèk de materyo pou sa. Se lajan, wi, ki nan lari Pòtoprens, fatra sa yo. Li ka transfòme fatra an kabiran. Imajine w, gen youn nan depatman ki te ka di, depatman pa m nan, li menm l ap pase nan transfòmasyon jan de dechè sa yo. Vwala. Yon lòt depatman di, mwen menm mwen nan tèl pati se pwodiksyon agrikòl oubyen se mayi tèl depatman. Nou pale bagay sa yo deja sou paj la. Mwen menm mwen santi m kontan, m santi m fyè, mwen jwenn ta osi detèmine menm jan ansanm avè m. Paske lè se sèl mwen menm k ap redi, k ap redi chache moun, li ankò difisil. Men lè m jwenn li, franchman, sa fè m plezi. M te felisite w deja. Ya. Donk, sa m vle di pa la, gen anpil nan nou ki gen kòb la, nou pa gen ide yo. Gen anpil nan nou ki gen ide yo, ki pa gen kòb la. Kisa k fè anyen pa janm reyalize? Sa k fè anyen pa janm reyalize, se paske sa k gen kòb la avèk sa k gen lide a yo konsa. Men si yo te konsa, lide a avèk kòb la t ap makonnen, yo t ap fè yon sèl, epi t ap gen reyalizasyon. Donk jounen jodi a, nou kanpe o e fò pou n di Leta absan, Leta inegzistan, Leta vouzan, ke nou pran desten nou an men, nou pran desizyon pou nou mete tèt nou ansanm, e sa k pral fèt la pa gen moun ki ka bloke l. Sa k pral fèt la, resansman sa, tèt ansanm sa, pwojè kominotè, depatmantal ki pral fèt yo, pa gen moun k ap ka bare l. So nou t ap mande pou revolisyon, kounye a nou gen revolisyon nan men nou. Nou p ap janm bay tout plan an piblik konsa, antre nan pwojè a, epi n ap kapab konnen cheminman bagay yo. Epi sa w tande a, 2025 sipoze yon ane kote gen moun k ap rele anmwe, men gen moun k ap repran lespwa, ou konprann? K ap repran fòs, repran kouraj. Gon lòt pwen ankò, moun yo renmen pale. M te fè yon videyo sou sa, bon m panse m ka pale l, se pa anyen m ap met deyò. Nou konnen bouch Toya a lèlè. Ok, gen de seri de konpatriyòt ki di konsa, kòmsi pwen n manyen an, pwen pou n manyen an, nou pa manyen l, se kòmsi nou pa pral okenn kote. Kòm ki dire, pwen pou n ta manyen an, se koze ensekirite a. Nou tout viktim, bon majorite nan nou viktim de ensekirite a, menm si gen nan, gen moun nan nou, bon, ki pa petèt pa menm jan avè m, ki ensekirite a bon pou li, ok? E m panse ke pwojè sa k ap fèt la, arive reyini 10 000 dyaspora, se arive reyini 10 000 fanmi an Ayiti. Imajine w gon travay k ap fèt 1000 dyaspora pa depatman. Sa vle di, m gen 1000 dyaspora k soti nan depatman Sid, mwen tou gen 1000 fanmi ki la. Paske dyaspora sa li menm, l ap gen pou misyon pou li pale avèk fanmi l tou de ki pwojè, de kisa pwojè a reprezante, paske se nou menm tou k pral sekirize pwojè sa. Gen de travay k ap fèt, ou pa ka annik rete pou annik al batay jan nou konn abitye fè l. Mwen menm m se yon moun ki fè anpil manifestasyon, m pran anpil gaz nan Pòtoprens. Nou konnen sa deja. Pou m batay avèk Leta, fò m gen yon pretèks. E men sou ki pretèks ou pral batay? Pa egzanp, mwen gen pwo, imajine nou gen pwojè kochon an, n ap pwodui kochon, nou bezwen transfòme kochon. Ebyen Leta bare n pasaj. Ebyen pandan Leta bare n pasaj avèk boujwa l yo bare n pasaj, nou gen 10 000 dyaspora ki la a, ki kapab atake l sou tout fòm, e nou gen 10 000 fanmi ann Ayiti tou ki la a, ki kapab kanpe manifeste pou n pase avèk sa n bezwen pase a. M pa konnen, m panse se tout yon. E èske m mèt, èske m mèt, ou vle m pale? Ou mèt pale, oh, se pa Toya, se ou mèt pale. Ban m di nou yon bagay, wè la m p ap ri, m trè serye. M ap pale ansanm avèk dyaspora. Dyaspora entèlijan, dyaspora ki gen tèt. Ban m di nou yon grenn bagay pou nou rive konprann. Paske m wè n ap jwe ansanm avèk pwojè Toya a. Ok? M wè n ap jwe avèk pwojè Toya. Poukisa? E nenpòt moun isi a la ki abitye avèk labank, nenpòt moun isi a la ki abitye avèk lajan tou piti, nou konnen kisa kochon reprezante. Sa m ap ban nou yo ce sont des informations cruciales ke moun pa vle ban nou, sitou moun ki vle kenbe nou dans la pauvreté. Lontan lè w bezwen fè ekonomi, Kisa paran w achte pou ou? E pa yon ti kochon? Yo rele bwat sekrè yo ti kochon. E premye ti kochon yo, se te bon fòm ti kochon yo ke yo te genyen. E nenpòt moun k ap eseye gade sold ke li genyen labank, pou l gade kantite kòb ke li genyen nan balans oubyen nenpòt bagay, gade ikon nan pou nou wè si e pa tèt yon kochon ke li ye. Kochon se senbòl richès, paske se sèl mamifè ki egziste, ki gen kapasite nan yon sèl pòte pou li bay 12 grenn pòselè, an bon kreyòl 12 ti kochon. Bèf pa ka fè 12 ti bèf, kabrit pa ka fè 12 ti kabrit, mouton pa ka fè 12. Kochon se sèl mamifè ki rive nan yon pòte bay 12 ti kochon. Kisa sa vle di? Dènyèman la gen yon moun k ap fè yon priyè anba a, l achte yon grenn kochon 17 mil dola ayisyen. Ok? Nou di dola ayisyen, gen moun k ap di wi pa gen dola ayisyen men yo pa konn kote mo sa soti. Se paske dan le tan yon dola ameriken te ekivo avèk 5 goud. Ok? Donk 5 goud la yo te tou rele l yon dola ayisyen. Donk m tou kenbe mo a. E yon kochon, yon vach kochon, 17 mil dola ayisyen alèz. Wi, l kapab, wi. E 17 mil dola, èske li pa prèske nan 1000, li prèske nan 1000 dola? Non, 1000 dola nan 26, konbyen? Nan 26, bon, prèske. Li ka nan 700, 700 dola ameriken, wi. Donk, dikou, Imajine nou, ou t achte yon kochon. Voye moun sa ale mezanmi oo. Sa moun sa ap rele la. Imajine nou yon bèt ki gen, wi men Richard Larose di yon bon bagay la. Kochon an, tout sak nan kochon an vann, sèl sabo a. Oubyen avèk sèl wen an, sa kochon an fè a wen wen wen, sèl wen an k pa vann nan kochon. Aprè sa ou ka fè yon pakèt bagay ansanm avèk li. Donk, nou pa sipòte pwojè sa paske mwen twouve nou manke analize pou nou wè ki kote nou gad. Yon moun ki bezwen rich nan moman, yon moun ki bezwen fè bon kòb nan moman, ou pa panche w vè kochon, ou gen pwoblèm. Ou gen pwoblèm paske lè yo te bezwen retire richès sa nan men nou isit, yo te fè nou konprann ke kochon nou yo pa bon. Yo bay peyizan yo yon ti kòb, yo fè yo tiye kochon kreyòl. Pou yo ban nou kochon laboratwa, kochon woz ou wè moun yo genyen Etazini n ap manje a. E yon kotlèt nan kochon woz sa ki pa menm yon kochon ki kòmsi m ta di w ki purman biyolojik, ou pa ka peye l nan restoran. Ok, fò te fè bidjè pou sa. Donk, an nou onèt avèk tèt nou. An nou onèt avèk tèt nou, an nou kleman ak tèt nou, an nou renmen tèt nou. Toya gen yon pwojè la, kote ou bay 1000 dola, pa sa? Yeah. Ou bay 7 kochon? Yeah. Wi, wi. 7 ti kochon. Mwen menm pèsonèlman, sa fè lontan pwojè Toya te lanse a. Nou te patisipe ladan l, mwen menm avèk kèk moun. Sa fè lontan lontan. Sa ka rive mwen menm mwen pa kenbe, men gen moun kounye a la ki kite 2 grenn kochon ki gentan pase a prèske 15, 17. Donk, an nou voye imaj. Oh se jenn fanm bagay, jenn fanm mwen ye, jenn gason m ye, m pa pral fouye men m nan si, fouye men m nan, wè mwen menm nan tout bagay. E menm son, bon mwen menm gen moun ki konn manyen menm ki di m kòman menm fè so a konsa, poutan m pa pè fouye men m nan labou. Donk li lè li tan pou nou panse yon lòt jan. Pwojè sa a, m panse, pèsonèlman, li ta sipoze bouste Gran Sid lan. Paske lè w parèt nan yon zòn, kisa yon moun sipoze genyen kòm referans pou l konn nan ki zòn ke ou soti? Se sa w pwodui. Latibonit, depi yo pale de Latibonit, nou pa wè tout moun di nou, Oh, ou se yon nèg ki manje anpil diri. Poukisa? Paske Latibonit te fè anpil diri. Donk, nan Gran Sid lan, kisa nou fè? Kisa nou kreye? Nan Nip lan, kisa nou fè? Kisa nou kreye? Nan sant lan, kisa nou bay? Donk la, m ta renmen nan yon dezan ankò, depi yon moun pale du Grand Sud, fòk moun sa ta wè ke oh, ou pale de kochon kreyòl. Byen si. Pur ras. Se sa ki deranje m, se sa ki deranje moun Sid yo. Se yon kapital ekonomik anraje ki nan men nou la nan moman nou pa menm rann nou kont e tòya gentan kòmanse pepinyè yo. E jan Larose sot di talè a, kochon an, tout sa k nan li vann. Imajine w, nan pwojè sa a, dyaspora ki nan Sid yo ta chwazi met men ansanm epi nou bati yon chanm fwad. Ok? Nou antre nan pwojè tòy la pa egzanp.